Sot fè dènyèman la a, yo peye misye avèk zam, avèk minisyon, avèk lajan likid, Louko Désir, misye etale materyèl, de nouvo materyèl, se pa sa l te montre dènyèman la non, yo peye misye pou travay li sot fè dènyèman la, Louko Désir. Eben, bon, antouka, e. Là, nous parlons de ces trafiquants, de ces trafiquants qui sont sur la frontière, Louko Désir. Ok? Donk, Ayiti la, otorite yo fòk yo met tèt nan tèt yo, yo nan gwo goumen. Yo nan gwo goumen. Non. E gen pwoblèm, e kesyon sa a, la question de l'insécurité, li se yon gwo defi, ok, pou Ayiti, e li se yon gwo defi pou Garry Conille également, donk Normil Rameau, et toute la chaîne, en fait, le CSPN menm, donk ministè défans e ministè enteryè, donk se tout la chaîne, donk se yon gwo defi. E w ap remake ke Lanmò 100 jou alèz, li pa gen pwoblèm ditou. E li afiche li. E jan w di l la, se jisteman, e se remèsiman. Se pou, sa se pri travay li. Wi, wi. Ok, jan n t ap analize l, donk, yè maten, donk, a l'émission Matin Débat. La, m panse ke ou kòrèk, e pèmèt la tout, paske nou wè sa deja avèk Ariel Henry, nou wè sa avèk Patrick Boisvert. Ok e yo dekrete eta dijans epi ekoute donk ou pa wè gen anyen ki fèt ok e nan kad eta dijans lan donk pratikman donk nan peyi a la e fon ki debloke nan kad eta dijans lan tou pa gen okenn esplikasyon ki bay sou yo ok e la m kwè la m kwè ke e Garry Conille lekip gouvènemantal kòm premye minis les membres du conseil présidentiel de transition ok yo gen responsabilite yo la. Ok yo gen responsabilite yo ok eta dijans fò popilasyon wè sa kap fèt la tou ok sou eta dijans sekiritè ki dekrete a sou 2 departeman lwès egalman lartibonit jiska prezan kokorat 100 ras donk ap fè lapli e le bo tan donk jiska prezan baz gang savyen donk ap fè lapli e le bo tan jiska prezan donk ou paka travèse pou al kabarè san ke Jeff kanaran pa baw pasaj. Ou pa ka travèse Gresye paske bandi ap fè lalwa. Donk eta dijans sekiritè la, omwen fò n ta kòmanse wè de twa siyal klè. Ok? Donk okontrè, ou vin rann ou kont ke ensekirite a vin ranfòse. Se kòmsi te gade ou vin jwenn bokou, ou vin jwenn plis gang, donk plis kote, donk atravè peyi a, pèmèt tout. E bizarman, se kon twoup kenyan nan, ok, rantre pratikman nan peyi a. Depi w wè 400 sòlda sa yo te gentan rive nan peyi a, se kòmsi te ka di w ke tout moun di, ok, bon, fwa sa a nou pral rale yon souf. Epi se kounye a, nou rann nou kont ke ensekirite a li vin ogmante, pratikman donk, pratikman donk nan peyi a, medam, mesye. Donk la, Dayè, Louko Désir, mesye 103 zonbi yo ki okipe Gresye, nèg yo bay moun nan defi, yo bay tout moun defi, moun k ap sot Leyogàn, moun k ap sot Pòtoprens, pou moute desann nan Gresye. Yo bloke, a di akoz ke yo di konsa ke paske nèg Bsap yo bloke anwo Leyogàn, donk moun k ap mache a pye, moun, nèg yo pa pèmèt bagay sa. Nèg yo di nenpòt moun ki pase se pou lanmò w, nèg 103 zonbi yo. Men ala frekansite mesye, tonnè boule m, gade m manje dan m, Louko Dezi. M manje dan m, gade dan m ap, gade dan m ap fè farin, tèlman m nève. M gon zanmi m la k pran bal yè, yo nèg yo tire misye, misye tire, yo tire sou misye yè nan Leyogàn. M kòmandan Maxime, m ap swete l pwonp etablisman. Pran kòmandan Maxime, nèg kot plaj, nèg yo tire sou misye, èske w konprann? Mwen gade yon bann ti vagabon, yon bann timoun, bann avèk zam nan men, y ap ba moun defi. Mesye, Louko Désir, ou konn, m pa janm pran defi nan men moun non mwen lè m te piti. Pandan jèn gason, m pa janm pran defi nan men nèg non. Menm sa nèg yo ap fè la, se yon defi y ap bay Leta. Nèg yo mete Leta an defi, mesye. Depi konbyen tan? 3 zan, wi. 3 zan wi. 3 zan. 3 zan. Nèg yo mete leta ajenou. Men tonnè boule m ansanm, banm ti kal chèf. Mentnan. Plip plip ok. Golwa zanmi m. Ou fè ti acha sa yo. Ou konnen nan laplèn nan di lamò 100 jou di DG Golwa. Ou konprann? L ap fè lapli, sezon an, bon sezon wi. Mayi yo donnen. L ap fè lapli, mayi yo donnen. Gade yon kaka etye. Ok, m konnen nou pral pale anpil. Nou pral plenyen. E bawon laplèn ki di l. Ou wè li? Pinga nou panse kwen an m al debagaje non. M pa al debagaje kwen an, sa yo fèt vini. Ok, sa yo fèt vini. M tou moutre nou kwen an. Men kwen an, toujou jan n te ye a. Ok. Lanmò 100 jou pa gen jou, Bawon Laplèn. Ou wè kwen an toujou jan l te ye a, tande. Epi depo a dèyè a, on lwa e boule m san rimè. Yeah. E non l ye. Ay nou menm n ap konnen si sou pouvwa Jean Jacques Dessalines nan n ap mouri bra kwaze. Yeah. N ap konnen si n ap mouri bra kwaze sou pouvwa Jean Jacques Dessalines nan. Bawon Laplèn ki di l. Epi bat chen an sou seke l. Lanmò 100 jou pa gen jou, bra rèd. Sa yo se yon jwèt y ap fè la yon fason pou yo moutre w ke yo gen bagay nan men yo. Men lapolis ak lame a, si nèg yo ap fè travay yo vrèman, e ti bagay sa yo nèg yo ap moutre la, se pa anyen de enpresyonan ok. Ok, ann pran ekstrè a pou ou, nou pati medam mesye. Plip plip! E sa t genyen lemond? Yo di pò bawon an bloke la, epi se yon ti bagay bawon an ap jere mwen avè l la. Men gwo lyon an. Plip plip! Ok se papa, kòm mwen avè w de dyab, m wè bagay ou gen kabal. Masonlòj, eskize m wi chèf. Enben kòm nou pa gen pò, m wè 10. E kamera a byen pou wè 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100 mil dola ameriken. Ou konprann sa e ti bagay 10 dat wi. Yo konn sa l ye deja. Pou ti lyon an degaje l demele l. Byen rapid. Epi kale moun lo, Bawon Laplèn ki fè l. Jan bèt la pa manyen ke l. Ou te di yo sa. Wi, yo pa t janm kwè. Ya, nou vle fè m fon hit. M pa menm vle non. Paske mwen m pa twò renmen hit. Oke. Atè a tèt frèt. Tèt frèt, oke. Gon sou tèt. Tout sa w bezwen depi w mande sou tèt ou, ou konnen l ap ba ou l. Ok, menm si tout sa w bezwen, ok, menm jan tou, lè sou tèt ou an ba w lòd li di w al tiye yon moun, w al tiye l tou. Non, e sou tèt la bay li, depi sou tèt la di vay, vay. Deja. Bon, sa vle di si sou tèt la voye w tire manman w, èske w prale? Non. Sou tèt la? Si l di w konsa, manman w fè yon tenten la, al tire manman w, èske w prale? M deja fize, men m pa prale, m ap pale avè l, m ap di chèf, ou mèt voye, men m pa prale. Ebyen m ap reziye m mouri an. M ap reziye m. E sa l fè yon lòt sòl la al tiye. Mwen menm. Èske w santi, èske w, èske w santi, èske w pa santi, talè, talè, mesye, talè wi. Ti Blende, avèk jan de repons sa ou ban mwen, ou pa santi ke ou menm pwòp tèt ou ou pran nan pyèj? Ou pa santi w pyeje? M pa pyeje mwen. M pral di w yon bagay. Ou gen yon moun ki sou tèt ou, se li menm k ap deside kilè pou tire yon nèg, kilè pou pa tire l. Donk menm desizyon ou pa ka pran pou tèt pa w. Kounye a la, kay kote w ye Gresye a? Kay kote w ye Gresye a la, m kwè m wè nan yon gwo lakou, machin, tout bagay sa yo. Kay sa kote w ye an, pou kiyès li ye? Sa k mèt kay sa? Kay sa? Men se pa vre non. Depi kay sa, men nou menm ki la, e pa vre? Depi la e pou nou li, paske nou k ap veye. Tout kay ki nan zòn nan depi. E moun ki te e moun ki te redi bati kay sa, kote l ye li menm? Li konn, li ka chwazi nan yon lòt kote.